men. Trayi lamou la. Ah, ou ka di! Fèmen dan w e fout nonm ou. M pèdi liberasyon m nan. Pèdi liberasyon w? Talè w pral konnen. Zego. Se kay la sa wi, Zego. Bèl kay, papa. Ou wè sa? Ou wè sa? Oh! Se Janben. A pa twò, ou sezi, ou pa t panse m t ap vin jodi a? M pa t panse sa. Kòman sa genyen menm? E pa madanm nan wi. Madanm? Moun ap pale w la. Ok, ok. Wi. Kòman w ye? Sa e pitit nou? Non, sa se nyès li. Ah, nyès li? E nyès li. Ok, ok. Wi, nyès li. Ebyen nou pa rantre, nou rantre non. Bon, m fèk parèt la wi. Pa rantre wi. Nou mèt antre. Wi. Patwon, kòman kò a ye menm? Wi, wi, wi. Patwon, patwon, kòman kò a ye menm? Ebyen ak Jezi. Patwon, sa fè lontan nou pa wè wi. Lontan, lontan. Wi, wi, patwon. Anba dekonb. Anba dekonb. Anba dekonb. Hey! M renmen m wi. Ti jout kale a. Li mele. Gad kote jaden m nan ranfòse. Zonbi jaden m nan pou l fè. M ap tou tire kokoye m yo. M pa rele Previ non ankò. Yo wè nan yon zòn, yo wè w piti, yo pran w pou pitimi. Yo wè m kout, yo pran m pou chouk bra. An pandan yo rele m ti chouk la, e chouk bra m ye. E devore m t ap devore l. Mwen, an, misye pa janm konn benyen. Hein, pa janm konn benyen. Jodi a m resi fè l benyen. Pandan l malfektè a, genlè pwen pwason l pran. Mwen, m ap fè l benyen. Pou sa m fè l nan dlo sa la, m wè l pa mouri. Genlè pwen pwason l pran. Ebyen se sa m t ap pale w la wi. Li menm wi. Bon moun, se li menm ki konn prete m kòb lè m konn ap fè jaden. M te di w. Hein? Ou pale twòp Janben. Dlo a wi. Oh. Mèsi patwon. Mèsi anpil. Wi. Eben, di m sa k genyen non. Li te twò plase, madanm? Li boule. Patwon men nou pwoblèm. Pwoblèm ki gen la pou prezante, ki fè m leve vin kote w jodi a, m vin avèk ti pitit la, avèk madanm nan m vin kote w la jodi a. Patwon, m resevwa yon nouvèl maten an, yo kidnape manman pitit sa. Oh! Pwoblèm patwon, pwoblèm wi, pa ti pwoblèm non. Nou serye? Pwoblèm, pwoblèm. Nou rele lapolis, nou met leta okouran, kisa nou fè menm? Fò m ta rele lapolis tou? Wi! Oh, fò nou rele lapolis pou n di sa, pou yo ede nou chache. Non, nou jwenn li wi. Men pou lajan moun yo mande, yo mande yon pil, yon pakèt, yon bann lajan. Oh, sa w di m la? Se yonn nan rezon ki fè m di bon, pa gen anyen m kapab fè. Paske yo kidnape madanm nan, se yon sèl ti pitit la li genyen. Ok. Yo kidnape madanm nan, e se yon sèl ti pitit la li genyen. Ok. Men sè a, li pa gen mwayen. Kisa mwen pou m fè? Se kay la pou nou vann, pou n al peye kòb pou n kapab pran madanm nan. Ki kay? Kay manman ti pitit la. Bèl kay ki sou do mòn nan. Ou t al nan kay sa yon lè wi. Oh, kay ki anlè a? Ki anlè a. Ok, ok, ok. Se li menm. Sa vle di n ap vann li dekwa pou n ka peye ranson an? M oblije patwon, se sa pou m fè. Mwen sa ke m pran ti pitit la, m pran madanm nan, m vin kote w la. Pou m wè, èske ou te kapab negosye avèk mwen? Si w te kapab achte kay la? Paske m di madanm nan se yon gwo patwon w ye pou mwen, ou fè anpil bagay pou mwen, m konnen ou pap kite m nan lari. Kèt! An, li sòti l al pale deyò, e mwen menm m lage, a monchè. M prale. Ti boul soya sa pa janm di moun bonjou non. Deskarin te bay 2 ti grenn di a. N a jwenn nan ankò yon sèl jou. An jwèt, mwen te gen yon bon krèm wi. Bon krèm! Kèt. Azizwèl sa nan zòn sa toujou. Kounye a, lapli tonbe anba l ki fè l mouye konsa. Janm konnen nèg sa pa janm benyen. Malfektè toujou sal. Kòm li gon jaden anba, genlè se pandan l ap travèse dlo a li tonbe. Paske m konn sa pa t ap benyen. O Bondye, m pa konn kote m ye a, si yo pran m. Bondye, piga yo jwenn mwen non Bondye, m pa menm konn kote m ye a. Nou fè tchèk patwon, nou pa jwenn. Ou konnen moun isit pa prete moun. Moun isit, afè panse, afè panse a fò li ye. Se sa k fè yon nan rezon ki fè. Ban m fè w pale tou non Janbèt. Sa e sè m li ye wi. Ok, pale non madam, pale non, pale, pale. M ta byen renmen tande w. Wi. Sè m nan, humm, lè m sonje bagay sa l fè m anvi kriye. Sè m nan, mari l Ozetazini wi. Se akoz bagay kowonadiyis la, kounya l pa gen kòb, menm rele nou rele l nan telefòn nou pa jwenn li. Kounya nou oblije ap vann kay la. Ou wè si w pa achte kay sa pou n jwenn kòb sa pou m bay, jodi a m ap touf. Afè kowona sa mezanmi, sa bay pwoblèm. M konprann li bay. Mezanmi gad pwoblèm se pa kowona sa patwon. Anpil anpil pwoblèm. Kowona bay pwoblèm anpil wi. Wi, li bay pwoblèm. Se menm moun wi. Kowona adiyis humm. N ap fè m ri wi mezanmi, n ap fè m ri mesye dam, n ap fè m ri. E m panse se yon gwo dosye, e se yon bèl afè men e m pa kwè se nan moman sa. Kòm nou di m nou fè tout tchèk, nou pa jwenn. E men se konbyen kay la ye menm? Zegou, pale non, pale de kay la non, pale de kay la, pale de kay la. E toutan ou anndan kay la ou ka pale li pi byen. Wi son kay m konnen, m antre anndan kay la deja. Se sa fè m di son bèl afè. Konbyen kòb moun yo te mande w? 20 mil dola vèt. Vèt? 20 mil dola vèt. Men, men, nou pa ta ka bay kay la pou 20 mil dola vèt. Bon, e ti pitit la? Fò l ta jwenn yon rès bagay ki rete pou li. Bon, e lè yo la. Mesye Mario! Sa k ap fèt? Gad jan m gen chans. Kote w la m prale la wi. Anba m t ap pase epi m di bon m pase la pou pi kout. Epi gade m jwenn ou la vre. Kounye a kote w pral la? Ou bliye si m te di w jodi a m ap desann? Ah! Monchè, on nouvèl pa bon m ba ou. Li konnen w ta pral Pòtoprens la epi on nouvèl li bon m ba ou pou bay dam nan kote Sofia ye a. Ah ok ok. Li di konsa silvouplè pou di dam nan pou li pa kite Sofia soti akoz de dezòd sa ki fèt la. Yo! Ba yo mèt di papa mwen fò m ale. Mario, pridan wi menn, kilè w ap vini? Monchè, m ap tounen. Yo, pa pran anpil tan non menn. An palan de sa, nan men kiyès ou kite kabrit yo? Kabrit yo? Se bò papa m nan. Se nan men yo. Yo, enben ann tou ale menn. Monchè, w ap sonje mwen. Men depi bagay yo chanje, m garanti w, mwen m ap vin la pou m montre w lòt vi. Mario, ou konnen bon patnè m ou ye. Se ou sèlman m gen nan zòn nan antanke zanmi. Mon sèl bagay, w ap deplase w pral Pòtoprens. Ou konnen Pòtoprens se tè glise l ye. Malgre se pa yon kote m ale deja, m konn anyen de li non, men m tande lè y ap pale. Fò w pridan wi menn. Pa sot nan lari ta, pa fè nenpòt zanmi. Pa pwoblèm non. Bon konsèy wi frè m. Vrèman soufè afè, men ou konnen akoz de kowonaviris lan tout aktivite sanse bloke. Wi papa. Men jan nou di l lan, ou konnen vi a pi enpòtan ke tout bagay. Vi yon moun pi enpòtan. Anpil anpil papa. E m panse M ka jwenn 18 mil dola pou nou. Men m pa ka jwenn, m pap jwenn tout 20 mil dola. E pou m ka, pou m ka fè afè. Ok? 18 mil? Wi, 18 mil. E m pap menm ba nou randevou paske m gon moun ki gon kòb nan men m, se li menm m ap prete, k al retire madanm nan nan men atoufè yo. Epi aprè sa n ta jere lòt lòt detay yo aprè, notè, tout bagay sa yo. Diego, sa w wè, sa w wè? Oh, enben kay pa kay mwen menm lè nou kap vann. Men non, se yon timoun li ye. Oh, men, oh non, oh fò l gen yon bagay tou. Enben, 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 e 18 mil wi, patwon an di. Kote 20 mil nou di 18 mil, kòman 18 mil la? A men mwen m prèske sot nan bagay sa wi mwen. Men, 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 men patwon an la di se 18 mil l ap bay, 18 mil l ap bay. Enben lòt, lòt, lòt 2 mil la, kote l ap jwenn li? Ebyen, kisa w vle? Pwoblèm, patwon, pwoblèm, pwoblèm. Hein? On fi, on fi m renmen konsa, on fi m renmen konsa, pou nèg la ap di w, oh, m gen tik sou kò m, m pa konn benyen. Ebyen e pa jodi a m fè l benyen. Mwen, mwen m ap wè pou l touye m. M ap wè pou l touye m. Kèt! Mwen met rad sou mwen an, e li fè m bliye bannann nan wi. E vre wi. Kounye a èske m ka al dèyè l la? M pa gen anyen pou m manje non. Gade yon ti solèy Bondye. Bon, l fou seche m. Bondye fredi ap touye m ayig m ap manje. M ap manje met sou mwen. M pa gen dra. Pou yon sèl vye nat m ap tou plore ladann tankou yon lipye. Wouyy. Mwen trayi ti chout avè m. Ebyen patwon, lòt 2000 la, w ap ba nou l aprè? Non. Pa bliye m son homme d'affaires. E m konn kay la, nan pwen m pa menm mande nou pou m al gad kay lan, m konn kay lan. So, se 18 000 dola m konnen l vo. Se li m ap ka ba nou. Pwoblèm. E jan m di nou an, m pa t sou fè afè. Ok? Ebyen, se pou pale non, pale, pale non. Nou reziye nou. W ap rele moun yo. Epi, fò fè m pale avè yo tou. N ap di yo men kòb nou jwenn nan, li manke 2000. M panse ke yo ka pran. Wi. Pa bliye fò nou al lapolis tou. Fòk nou al fè plent, al fè deklarasyon. Ebyen eskize m wi. M ap vini. Ok patwon. Men, gen bò kòk lan, m ka al fè yon kout lanp dèyè misye la, m pa pran l. Konprann? Epi, sitou pou so sa tenten an, bon, yon gout dlo m bwè la, misye pa ka pa gen sou li. Misye gen sou li kanmenm! Men, m ap fout vè l la, m fout l yon kout wòch. Fout l yon kout wòch. Divalye pè, Divalye fis, Divalye o devan. Zego, sa n ap fè, sa n ap fè? Ebyen, sa m pral fè? Si, si, mesye, kounya. Kote sè ya ye Bondye? Kote sè ya ye Bondye? Ebyen, ok, jan m te di nou an. Wi, patwon. Se 18 000. Alò, m pa konnen si n ap konte li, sa n ap fè. Si nou nan gwo pwoblèm wi la. Nou nan gwo pwoblèm wi. Gad yon peyi mesye. Talè Zego, talè non Zego. Sa w pran prese konsa Zego, talè non. Li ap double non. Non, li pap double. Militè, m pa militè, e sòlda m ye kounya, m fout kite malfèktè kounya, m polis nasyonal, m tout, m boy militè.